Enfòmasyon. Mesaj sa enpòtan pou chak grenn frè ak sè ki pral koute mesaj sa. Nou menm k ap viv an Ayiti. Jodi a, kijan nou santi n ap viv etanke nou menm se premye pèp nwa ki pran endepandans nou, ki goumen pou lendepandans nou? Kijan nou santi nou? Prezidan Jovenel pa t bon, tout sa ke li t ap fè pou peyi a, se ke se li menm ki pa t bon. Mezanmi, jodi a, atravè tout sa k ap pase nan mond lan e sa k ap pase an Ayiti, èske nou viv byen? Èske nou viv pi byen? Si Jovenel pa t ale, n ap mouri. Sou gouvènman Ariel Henry a, kòman n ap viv frè m ak sè m yo? Kisa n ap tann pou nou fè revolisyon? Kisa nou ap tann? Nou chita, n ap goumen antre nou menm. Kolon blan yo menm, kote yo chita, y ap ri nou. Kisa n ap fè? Èske nou dakò pou peyi Dayiti tounen, kòm li deja tounen, yon bwat fatra? Èske nou menm nou dakò pou Ayiti, Ayiti cheri, Ayiti mwen te konnen lontan, zansèt nou yo te goumen kite pou nou, men nan kisa nou pèmèt ke kolon yo vin retounen mete nou ankò? Ayisyen parèy mwen yo, jodi a mesaj sa a mwen vle pale ansanm avèk nou. An nou met tèt nou ansanm. M panse si nou tout Ayisyen konsekan, Ayisyen ki konn kisa nou reprezante nan mond lan, nou tout nou t ap chèche kòman pou nou te mete tèt nou ansanm pou nou te rezoud tout sa k ap pase nan peyi nou. Yon peyi bandi fin fè sa l vle, bandi pran peyi a. Lè nou di peyi, bon, nou pa ka fin di peyi, bandi pran site kapital Pòtoprens lan. Paske se Pòtoprens yo pran kòm peyi. Men èske se Pòtoprens ki peyi Dayiti? Pandan ke nou yo di eleksyon pa ka fèt. Nou menm pèp la nou gen dwa, nou kapab elimine valpa sa yo. Nou kapab retire yo. Paske se sèl Pòtoprens malfektè yo chita, kriminèl yo chita. Èske se sèl Pòtoprens ki peyi Dayiti? Poukisa se sèl Pòtoprens tout sa k ap pase, tout evènman yo k ap pase, se sèl Pòtoprens y ap manje moun? Poukisa? Poukisa se Pòtoprens? Ayisyen, Ayisyen parèy mwen yo. Mwen konnen se nou menm ki mete tèt ansanm nou manje prezidan Jovenel Moïse. Prezidan ki te vin fè pou yon bagay pou peyi a. Pou chak grenn chè konpatriyòt ayisyen nwa yo ap arive viv pou yo te jwenn yon bagay pou yo te manje. Pou yo te soti nan lanp tèt gridap kolon yo mete nou an. Men nou rive nan yon moman pou nou di sètase. Pandan ke nou tande Ariel Henry pral moute gaz la. Gaz la pa t moute, chonje yo te moute l. Yo te moute l pou pwòp enterè pa yo, pou yo te fè lajan. Men kounye a, atravè de sa k ap pase nan mond lan, èske nou menm ap dakò pou Ariel Henry moute gaz sa li pral moute a ankò? Chè konpatriyòt mwen yo, si nou pa leve kanpe, nou pa fè revolisyon an, nou pa leve kanpe, nou wè tout ti peyi ki santi yo bouke, ki santi yo pa kapab ankò, kisa yo sètoblije fè? Yo oblije mete tèt yo deyò pou yo goumen kont sa k ap fè yo byen. Mwen konnen, se vre, gang, malfektè, lougawou, kriminèl, yo peye yo lajan, yo peye gang lajan pou nou menm pou nou pa soti. Men m ap mande nou, chè konpatriyòt mwen yo, chita lakay, n ap mouri. Mache nan lari, n ap mouri. Pa gen kote nou ye, nou p ap mouri. Kisa nou ap tann pou nou met tèt ansanm pou nou fè revolisyon an? Si nou chita lakay n ap mouri, tout sa ke n ap fè, tout kote nou ye, lanmò kapab pase pran nou, men kisa n ap fè? An nou mete tèt nou deyò pou nou fè revolisyon an, pou nou soti yon fra. Nou chita, nou chita n ap tann dyaspora k ap voye kòb ban nou, tout sa nou bezwen, rele dyaspora, lanmò, lopital, batèm, kominyon, tout bagay, se la dyaspora. Jodi a, mwen renmen nou anpil e m panse. Tout moun ki pral wè videyo sa, mwen panse n ap pataje l e n ap konprann sou ki sijè frè nou pale ansanm avèk nou. An nou met tèt ansanm pou nou delivre Ayiti. Wi m konnen nou te gen divizyon antre nou menm atravè de sa n ap fè peyi a, men an nou met tèt nou ansanm. An nou met tèt nou ansanm. Si nou pa met tèt nou ansanm pou nou fè yon revolisyon pou nou soti peyi a kote li a, nou pap janm soti. Frè m ak sè m yo, rete branche pou yon lòt videyo. Mèsi.